E se manm Batay Ouvriye, fè pati de kowòdinasyon nasyonal. Sètènman, se yon kowòdonatris nan Batay Ouvriye. E Batay Ouvriye, li menm, se yon mouvman ki wè e òganize travayè. E se, menm si nou rele Batay Ouvriye, se pa vle di pou ouvriye sèlman. Nou wè travayè kòm kote nou. Ka fè nou pale pi fò, wi? Wi, nou wè òganize e ouvriye, travayè nan divès kategori, e kit se moun k ap travay lakay moun, kit se moun k ap travay nan sektè enfòmèl, ti komèsan, e kit se moun ki ap travay latè, tankou peyizan yo, e kit se moun k ap travay nan plantasyon agrikòl tou. Donk, nou genyen divès òganizasyon ke nou mete sou pye, kit se sendika, kit se òganizasyon nan katye, kit se òganizasyon nan yon zòn kèlkonk, selon pwoblèm ke yo genyen, paske lenpòtan e ke se yon òganizasyon revandikatif e ki ap pati de revandikasyon e travayè yo, e ouvriye yo, e divès kategori travayè nan peyi a, pou ke nou kapab mennen de lit konkrèt sou teren an. E sètènman, non sèlman de lit revandikativ a karaktè ekonomik, sosyal, men tou a karaktè politik. Se poutèt sa nou wè Batay Ouvriye kòm yon mouvman e sosyal ki li menm ki ranmase divès kategori travayè, divès moun nan de klas domine pou ke yo mennen batay pou chanje e sistèm ki la, yon sistèm de dominasyon e d'eksplwatasyon, e antan ke travayè sa yo, yo menm yo viktim. Donk nou wè pou yon lòt kalite sosyete e apati de lit ke yo mennen. E kijan nou wè sitiyasyon ouvriye yo nan moman n ap viv la? A, sitiyasyon ekstrèmman difisil paske si nou pran ouvriye ki nan sektè tekstil la, patikilyèman moun nan faktori yo, jounen jodi a, y ap pase de gwo difikilte. Premyèman, yo redui konsiderableman avèk koze ensekirite a. Gen anpil konpayi, paske ou konnen, twa ka konpayi nan sektè sa yo, se konpayi ki travay pou leksteryè. Donk, se travay yo voye fè ann Ayiti pou retounen lakay. Yo voye an mòso, pyès dekoupe, epi ann Ayiti yo koud yo, yo asanble yo, epi yo voye yo lòt bò pou de gran magazen, kit se Amazon, kit se Walmart, Kmart, eksetera, bagay sa yo. Men kounye a, konpayi donè dòd yo ki konn voye kòmand yo, yo yon ti jan retisan akoz de sitiyasyon kriz e sekiritè la nan peyi a. Donk, ou genyen, pa egzanp, si w pran pak Sonapi a, ki te genyen prè de 40 000 moun, jounen jodi a, nou an mwens ke 15 000 moun. Si w pran Karakòl ki te genyen plis de 20 000 moun, jounen jodi a, Karakòl a 1500 moun. Donk, se ki vle di ke gon gwo bès drastik ki fèt an tèm de kantite ouvriye k ap travay nan pak. Se Codevi nan Nòdès la ki kenbe, ki jiska prezan li nan 15 a 17 000 ouvriye. Kisa nou pwopoze kòm solisyon? Bon, kòm solisyon, sètènman, fò l pati de yon baz òganize. Wè. Donk, se sa k fè ke nou wè ke nesesite ke genyen òganizasyon ki ap mennen de batay pou ke ta genyen yon chanjman radikal ki fèt nan sosyete a. E ke nou sispann ap mete moun nan eleksyon, eleksyon bidon, eleksyon, e yo vire tounen, yo fè sa yo vle. Il faut que se yon mouvman mas popilè yo ki menm, ki mennen yon chanjman reyèl nan peyi a. Donk, kounye a, an tèm de deside ki kalite gouvèneman yo menm, sa se de bagay, se nan kad pwosesis de lit sa ke y ap defini kiyès, men sèl bagay, fondamantalman, yo vle ke se enterè mas popilè yo ki defann, se pa enterè gran nèg boujwa oubyen enperyalis ameriken ki yo menm, enperyalis yo, an patikilye enperyalis ameriken ki gen men l sou peyi a, e donk pou ki tou sa ta chanje. Donk se sa k fè ke nou menm nou pale tèt nou antanke yon mouvman de lit, yon mouvman pou yon chanjman. E pa rapò avèk ansanm batay ke nou mennen deja yo, ki kote nou ye nan rezilta batay ke nou mennen yo? Bon, nou genyen paske gen de batay patikilye ki mennen, pa egzanp, si w pran batay sou kesyon salè la. Nan dènyè mwa ki sot pase la yo, nou te fè anpil bwi sou kesyon bagay pou yo te, salè minimòm nan te ajiste. De fèt, li vin ajiste. Bon, se vre, nou t ap mande 3000, yo ofri 1000, e non sèlman 1000 pou salè minimòm de baz la, Men salè pwodiksyon an, salè referans la se 1000, epi salè pwodiksyon an li menm li ta 1300. Se vre, sou papye nou genyen batay sa, men dans la réalité li difisil. Paske le lendemain aprè ke arete a li menm li sòti, kote ke yo di yo bay salè de referans la a 1000 e salè pwodiksyon a 3000, ou gen ADIH ki regwoupe tout patwon ki nan izin soutretans yo, yo voye yon nòt kote ke yo di pou salè pwodiksyon an, se pi wo a, se tarif ki pi wo a pou ke 1300 goud. Si tarif ki pi wo a se 1300 goud, li pa reprezante anyen, alò ke, piske on arete pa ka di ki pi gwo pou gen, li di minimòm nan. Donk, sètadi ke 1300 goud la, se ta pou salè ki pi ba a nan pwodiksyon an. Sètadi ke si y ap ba w 40 bwat, ou konnen, se konsa yo fè li pwogresivman, yo ba w 40, 45, 50, 55, 60. Yo menm yo di w, si se 40 lan, e se li ki ta pou 1300 goud la, yo menm menm yo di w se 50 la oubyen 60 bwat la ki pou 1300. Donk ou wè ki jan. Donk gen pwoblèm. Anplis de sa, gen jan yo kalkile l. Pa egzanp, w ap wè gen de kote, yo travay è siplemantè. Des heures supplémentaires ki ta sanse yo ba yo 1.5, sètadi ke yo ta touche un petit peu plus ke salè regilye e nòmal la, sa yo fè, olye yo kalkile salè siplemantè la, kòb siplemantè la, sou nan pwodiksyon, wi, sou baz 1300 goud la, yo kalkile l sou baz 1000, ki li menm ki se salè de referans la. Donk, yo jwenn yon seri de trik pou yo manye kalkil la, ki vin fè ke sa w goumen pou li a, ou vin mande, bon, poukisa m te goumen, paske jis, pa egzanp, ou jwenn de ouvriye ki di salè yo pa chanje, paske yo te deja sou yon pwodiksyon ki te bay tan. Lè 1300 an, yo pa santi, tenan kont jan yo kalkile l la, yo pa santi ajisteman an vrèman, li rete a 1300 an, oubyen yon ti kras plis de 1300. Donk, sa ki vle di ke se sa ki montre ke sistèm nan mande chanje. Se ke se vre nou gen dwa revandike de bagay, e nou genyen l, nou fè de gany. Men gany lan, piske se yo ki dominan, se yo ki deside, se yo ki fè kalkil la, epi ou wè ou pèdi gany ke ou menm ou fè. Donk se sa k montre ke batay la, li pa ka rete sou aspè ekonomik la sèlman, li dwe gen aspè politik la tou, paske il faut que genyen yon ministè afè sosyal, il faut que gen yon gouvènman ki gen kapasite pou l verifye tip de bagay sa. Pa egzanp, si w pran ajans.